Foumi pa janm abandone. Nan sezon lete, foumi toujou prepare l pou livè, nan livè, foumi prepare l pou ete. Yo toujou fè tout sa ki posib. Yon foumi pa janm enkyè de konbyen manje yon lòt foumi ap rasanble, foumi toujou fè ti sa ke l ka fè a. Pa janm abandone. Gade an avan, rete pozitif epi fè tout sa ke w ka fè. Nou dwe aprann de filozofi ki genyen lakay foumi. Paske swa ke nou viv rèv nou, oubyen ke nou viv de perès nou. Paske jounen jodi a majorite moun, yo pa viv de rèv yo, men yo viv de perès yo. On kesyon. Kisa ke ou pè? Kisa ke ou krent? Kisa ke ou efreye de li? Paske nou chak nou gon bagay ke n pè. Nou chak gon bagay ki bloke nou, k ap rale nou tounen dèyè. E lè n kòmanse gade vi a, nou vin reyalize ke rezon ki fè anpil moun ke yo pa viv de vrè potansyalite yo, anpil bagay ke yo ta renmen fè, se akoz de pè. Tout bagay nan vi an se risk, maryaj se risk, gen yon timoun se risk, gen yon biznis se risk, envesti kòb ou se risk, tout bagay se risk. I'll tell you how risky life is. Si m di w kòman vi an se risk ke l ye, ou p ap sòti vivan. That's risky. Tout sa se risk. Evantyèlman, ou dwe sote. Ou pa kapab jis egziste nan vi an. Men ou dwe eseye viv. Si ke ou reveye, ou panse ke vi ou dwe gen plis ke sa, ou dwe kwè se sa. Kwè nan kè w, nan fon kè w ke, men pou viv vi sa, ou dwe sote. Pa janm bliye sa, vi w pa depann de moun, reyisit ou pa depann de moun, echèk ou pa depann de moun. Abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent, swiv mwen sou Facebook, Twitter ak Instagram.